Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Luc Todérant, se toujou yon plezi pou mwen a chak fwa mwen jwenn okazyon ak opòtinite pou m antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Jodi a, mwen pral fè nou gade kijan sa te ye nan shooting feyton Nou Contre le Système nan. Ann al gade ansanm avèk mwen mes chers amis kijan nou t ap desann bis pou nou antre nan forè a, epi kijan nou t ap rantre nan forè a tou sa, kijan anbyans lan te ye, kijan nou t ap relakse nou ansanm, kijan nou t ap blage antre nou mes chers amis. La n ap gade kamarad Clark ki se pèchis nou ki ap filme yon kote, yon lòt bò, lòt moun ki a telefòn nan men yo, n ap wè Abigaël, Dolly, alò tout ekip la o gran konplè mes chers amis. Ban m kite nou al swiv ansanm avèk mwen, al gade ansanm avèk mwen kijan sa te ye. Nou pral pran poz epi n ap retounen toutalè. Ann enjoy ansanm mes chers amis. Sa gen la nan stil. Woze. Bob, Bob dik parèt la al gentan grangou mesye. Ou te tou mache a bwat grangou nan valiz ou Bob? On boksè wi mèt la poum siye nenm lè nenm pa mare pou nenm gripe. Ebyen kounya ou tounen medam yo. Wi. Medam yo gon mòd. Menm si kilòt la fini frè ou pito fèl fè twal benyen. Wi, kilòt la fini, yo fèl fè twal benyen. Ou menm boksè w la, boksè w la chire papa. E ka ede, nou pa pèdi anyen kounya papa. Dènyèman gon moun ki vin lakay la banm koud on dra pou li. On dra? Wi, on dra chire l banm koud li papa. M te gen yonn anndan ki chire tou m fout koud afè m. E ka byen. Oh, m achte l byen chè papa. An mè wi, yo bay tou moto la wi. Ti piti sa m pa janm sonje non l non. Li menm, sexy. Sa se mistè Lundi, Lundi pa byen. M pa konn si e twòp mal Lundi fè timoun yo nan forè a. Chèf leta a gen la. E konsa wi nap antre nan forè a timoun. Fò di silvouplè wi baby. Fò di silvouplè cheri. Paske sa yo rele sa sans de l'humour. Ayayay. Gad gad gwo mo map montre w la. Pa ka pran chèf yo non. Pa ka pran yo. C'est comme ça, c'est comme ça que nous sommes en route. Ici, Mister Clack douvan. Epi aryè se blado blada. Sa se Ou konnen Clark li menm li toujou a kamera l menm jan avè m. Yo konn di tel père tel fils. E konsa bagay la ye. Ou wè m nan e konsa Clark ye frè m. Li vin pi rèd pase m wi. Tel père tel fille. Wi, e sa m te konn tande. E sa yo te konn di. Ou chanje l kounya. Non, non, mezanmi, kòman m pral fè fò di l la? Non, monchè, jan w di l la. Non, ou gentan fin di tèl pè, tèl fi. E pou manzè vin ba w baton. Bon, m al, bon, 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 m al devan. Klak, kamera la ap rekòd. Kanpe nan chan sa, nou pral. Nou pral pran kontre chan. Mwen ak Klak, mwen ak Klak pral kanpe yon kote pou nou pran kontre. Mafi. Apa m pa twò. M fin prepare valiz yo depi an aswè wi. Se pil bagay wi sa. E vre? Pase dèyè m, pase dèyè m marenn, paske w te di pa. Wi. Sa se Klak, sa se Klak. Sa se Klak k ap di quelque chose. Yes, yes, Mister Donk. Ou nan zòn nan. Sa se kèk moun ki pa ka mache. Sa se Sabi, twalèt kenbe l. Sa se Sabi, twalèt kenbe l, lanvi al poupou nan forè a. Sa va? Sa va. M gen papye nan valiz mwen. Epi, sa se les sœurs Zuzu, yo menm yo pa ka mache rapid menm jan a tout moun. Paske moun sa yo, konprann, e yo pa ka mache rapid menm jan ansanm avèk tout moun. Epi, mesye sa a, li menm se mesye Lundi. Epi si w wè yon moun kote l la, yon gratè l ye. M pike ladan l tou wi. Bon, m poz videyo a, mes amours. N ap retounen toutalè, guys. E n ap retounen toutalè paske e nou menm nou dèyè. E genlè gon moun ki pike. Men nou p ap ka moutre nou moun sa. Nou p ap ka moutre nou moun ki pike a. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè travay ou? Ou wè travay ou? A toutalè, guys. N ap retounen. Nou pral bay gwo bout blag la. Paske w konnen, depi 3 gason reyini la, nou pral pale tout bagay. Tann mwen, gen pawòl pou n pale, mesye. N ap retounen toutalè. A toutalè, mes amours. M ap tann ou devan. Tande? Men l pa reponn mwen non la fanmi. Li pa reponn mwen. Ta sanble l pap achte pou l pote pou mwen. N ap swiv. N ap pran yon kout poz ankò guys. N ap retounen toutalè. Sa se forè a. Sa se forè a. Si l pa pot pou mwen, n ap tou wè l. Si l pa pot pou mwen, n ap tou wè l. Sa se pitit fi m. Ça va ma fille? Fò toujou salye moun yo. Depi w ap pase, fò salye moun yo. Fò di moun yo ou renmen yo. Fò di moun yo kòman yo ye. Fò di moun yo se toujou yon plezi. Ok, fò toujou raple moun yo non. Se aktris Sabi. Ok, c'est un plaisir, chérie doudou. Et toi, tu ne parles pas, toi? Tu ne dis rien? Tu ne peux rien dire? Sa vle di, ou arime? Oubyen twò atis ou twò atis? Oh oh! Ou mèt pa, bon jan w pale a y ap tande wi. Bon, e mwen k malad nan gòj. Salye moun yo tifi. Mande yo kòman yo ye. Kòman nou ye? Prezante w ba yo. Ou genlè grangou tou cheri. Ou pa ka grangou granm maten sa. Si w grangou m ap achte bagay pou ou. Non, ji pa bon pou moun ki grangou non, ji bon pou moun ki swaf. E grangou di w grangou, si w te swaf. Men Bondye fè e pa swaf ou swaf. Oh, pa vin chanje pawòl la la non. Chanje pawòl la la, ou fin di ou grangou kounya w ap di ou swaf. Anben bwè, kòmanse bwè nan ji sa k nan men pitit fi m nan. Oh, cheri, pitit fi m gon bagay ou di m li pa pou mwen, pou kiyès li ye? A mwen li ye cheri? Wi, tout sa k pou bon pou papa m. Exactly. Ooh! Bon, nou rive nan espas lan, mes chers amis. N ap prepare nou, gen moun ki gentan ranje kabann, kouche, bagay sa yo. Isi Mistè Donk, Mistè Donk sa k ap fèt? Kòman w ye menm, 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 menm? Sa k pase kèk jou nou pa wè w? Sa k te pase? Ok, ok, ok. Ki travay, ki travay ou fè nan ekip la? Nan ekip la, e mwen la pou bay pèch, mete mikwo sou moun yo. Ah, ok, sa vle di ou se youn nan lè, lè ou mete, poukisa nou met mikwo sou moun yo? Pou nou clean vwa moun yo. Ah, pou clean vwa moun yo. Sa vle di lè moun yo wè vwa a sòti trè nice, trè swa, ou se youn nan teknisyen ki la pou mete mikwo sou moun yo. Kesyon mete mikwo sou moun yo, èske l se yon travay ki dous? Kòman w santi w lè w ap bay mikwo? Pèch, byen antandi. Pafwa, lè ponyèt ou ret anlè. Li pa dous. Byen ke mikwo a li pa twò peze, men pafwa lè ou leve l, kite l anlè pou yon kantite de tan, li vin tankou yon bwa 50. Ok, ok. Ou konprann? Donk sa ki enpòtan, sa ki bay pwoblèm nan se mouvman an w ap fè a, rete imobil la. Sa vle di depi w souke mikwo a, son an ap gate. Mezanmi, mezanmi, antouka men, nou swete w bon travay. Paske premyè bagay la fòk ou renmen sa w ap fè. Apati de, bon, m panse n ap gen pou n pran w nan show a wi, men nou ka fè ti pale an atandan ke show a lage dirèk. Nan ki ane ou kòmanse bay pèch? Oh, bon, apati de, ann kòmanse an 2024. Ok. Nan ki pwojè? M kòmanse nan De Peur de Cœur. Ok. Epi, nou pa t twò aktif, men m ka di se aktyèlman la nou aktif, n ap frape. Ok, lè w te demare, kijan eksperyans la te ye? Bon, sa pa t twò fasil, men n kapab di kounye a la, li vin yon ti jan pi izi. Zanmi, eskize si nou wè m vire kamera, se Klak k ap manje, li pa, li al manje, li pa di m anyen, la misye trayi. Mezanmi, pa gen zanmi sof Gad. N ap kontinye, mes chers amis, n ap reziye nou. Wi, on continue. E sa k pase? Lè w te kòmanse, bon m wè ponyèt la pa twò gwo, men ponyèt la pa t konn tranble lè w te kòmanse ap bay pèch? Pafwa, fè ti tranble, nèg pa twò gwo nèg. Ok, ok. Men, avèk eksperyans, ou vin abitye, ou vin alèz. Ok, bon, nou rele w Mistè Donk. Vrè non w se kijan? Ah, non an se Abnerson Jules. Abner? Abnerson Jude. Ebyen, pa gen pwoblèm, Mistè Donk. N ap gen pou n repran nan show a. Bon, plato a se plato li ye, trè byento. N ap gen pou n repale, lè sa n ap fè yon emisyon k ap plis fòmèl. Men la, guys, nou nan tounaj. Yon dènye mo pou tout fanatik Blado Bladas Family k ap swiv ou. Yon dènye mo pou fanatik ou yo tou, pou fanatik sa k ap fèt lakay yo. Alèz, alèz. N ap mande w kontinye swiv nou, pataje pwojè nou yo, epi bon konsèy. Ebyen, anpil love, e jan m di l la, n ap repran w sou plato a, e nou espere lè sa l ap plis fòmèl, men n ap travay nan studio a pou ke tout bagay pi nice. E fanatik yo, se konsa sa te ye. Mistè Donk, se te yon plezi wi la pou n te pale ansanm avèk ou. Enben ok, randevou pou yon lòt fwa sou plato a, ok. Guys, e ta sanble fò n pran poz wi. Ta sanble fò n pran poz. E nou oblije pran poz la, n ap retounen toutalè guys. Pase jan n ap gade a la, manman pitit mare vant. Monchè, n ap pran poz la la fanmi, n ap retounen toutalè. A toutalè guys. Sa se lòt timoun yo ki lòt bò a guys. Sa se ti pitit sa k ap retire kras nan dan l. E tout detay nou pran. Se konsa nou fè videyo nou menm. Makli, vin ban men non. Non, vin ban. W ap poz li monchè. Fò m montre moun yo kòman moun manje menn. Ah monchè, gen moun ki vle aprann manje. Al filme. Wi, timoun mwen ap souke kamera. Zazou filme mwen. Leve pran tout anviwònman an. Papa, e pa lentènèt. Pandan m pral gade yon fim lentènèt wi. Talè, m ap vin avè w cheri. Li pa t sou kas la? Sou kas la pou gade l. Depi l pa sou kas la, l ap etenn. Mezanmi, oh! Jan n ap gade a, se konsa moun manje. Ou met nan bouch pitit ou. Ou met nan bouch lòt pitit ou a ankò. Ma fille. Ah, wi, ma fille pa konn manje sal kabann nan. Ou vin met nan bouch li, ou pran 4 fwa ou menm. Ou vin ou ba yo pou yo manje. Papa fè kòd nan mwen souple. Talè cheri. Mwen tou manje? Fè kòd nan mwen. Wi? Fè kòd nan mwen papa souple. Ban mwen. Di kòd lan a chanje. Lòt bò a se mikwo nèg yo ap ranje. Se Dolly, Johnny, Mister Donk, Wesley, epi Clark k ap ranje mikwo lòt bò a. Epi Madam Cynthia ki chita atè a, l ap chache peny pou l penyen tèt li. E pa sou videyo YouTube la m ale? Wi. Excusez-moi. Ou pa t gen gou pou manje tande papa. Sa se. Kòman l rele ankò a? Kòman li menm li rele ankò a? Li menm? Li menm, sa k ap vini an. Ok, sa se Ashley k ap vini tou dekouraje. M pa konn si se grangou l gentan grangou timoun. Oubyen si se fatige l fatige. Bon, m pa konnen. Oubyen kòb yo te ba l pou l al lekòl pandan semèn nan ki gentan fini. M panse l genlè pa t gentan sanble anyen pou l sere pou wikenn lan, guys. Ooh, I'm gonna give you a perfect vlog today, guys. Mezanmi, pa jwe mizik ki gen dwa dotè. Sa, sa w ap di se sa, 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 sa. E pa sa non, sa gentan bon li menm. Men sa, sa. Se bò lakay mwen pou l te ye men. Men, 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 pou dòt ou pa fò mal. W ap lave koridò sa santi la lè bla. Depi gras la fè pong li. Depi lay la fè pong li kòmanse boukannen ou kitan la. Lay vwazin yo. Ki bon. Ann ale travay, travay, ann ale travay, travay, travay. Travay pou. Talè nèg yo dekonsantre w la. Okipe yo pou m ka pran poz la. On patnè nan gym nan. Lè w di 5, ann di, ou di 15. Tankou si w nan, si w nan, nan Fout mistik kout li nan tèt. San pran poz li menm, pandan li fin desann. Kantye misye alèz adan li. Lè l fin desann li epi l di, li di kòmsi m ta di m t ap di yon pawòl pou m ka pran poz la. Bay pwoblèm. Non, sa pa anyen monchè. Li twò lwen. Talè, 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 bon. Mete l pre. Bon, mete l nan pòch. Non monchè, non. M malad. Tout nèg dakò yo pa kapab. Tout nèg dakò yo pa kapab. Talè monchè. Ok, ale, pa ale ladan. Kite Vlado Men kisa bagay la ye mesye. N ale. Ou wè vis sa ki vise sa? W ap nik devise l epi li tou nik pase desann. Se sa nou bezwen menn. E pa sa n bezwen non. Aprè sa w ap revi, e pa sa nou bezwen? Sa nou bezwen retire. Sa, baz, sa. Blado, wè Blado, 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 gade, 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 Blado. Sa n bezwen. Men sa, sa mwen l konsa. Men, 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 ban mwen l konsa. M bezwen li remèt mwen konsa, ou wè li? M bezwen li remèt mwen konsa. Dous konsa. Dous konsa. E sa m bezwen. Men li. Jis talè, monchè. Sa pa tchip non, baz. Sa, sa, men sa, sa file konsa. Ah, boulon an? Wi. Oh, m pa t ko konnen, monchè. M ta Ok, kounye a l konnen. Mezanmi, nou ta di m sa, monchè. E piga sere w ap sere l non, pwoblèm non, men m pa konn lè l desere, m pa konn lè, e kou sa pou l ta desere, mesye. Si m fè l konsa, e sere l ap sere. E jan Bob vin fè l ap vin fè. Ou pa wè konsa Bob. Lè l fè l konsa, l ap sere, lè l fè konsa, l ap desere. Se sa k fè mwen menm fè l sou lòt bò a. Menm djòlè ton ti pa fè non men. Li ta fè yon ti videyo, li ta fè tout moun wè li te el rancho. Sa an espanyòl li di el rancho. El rancho. El rancho an espanyòl li di. E ba moun bilan sa. Yèn deja fè, misye pran gaz deja, mesye. Gaz la bon. Misye sa de verite la, misye travay pou sa menm, wi, li menm. Nèg yo gen bagay nèg yo di, li pa wè, nèg la boule gaz, li konte nèg yo de chip sou sa. Yeah, yèswa, nou pa chip sou sa yèswa. Wi, Nathan te vini pou l lage sou sa. Non, Nathan li menm, Nathan pran, Nathan dous paske li santi nèg la ap frape. Tout kote l fè nèg la frape. Li pran fason pou l frape nèg la tou. A gen chanpyon yo. Sa va nou? Yo di mwen te RN Cho yè. Oh! 3 è di maten mwen te renmen atèk la. Kote w te ye? Nan ki sa w t ale? M t ale nan Wood Wood. Nan Wood Wood Bot? Wood Wood Bot. Kot madam Jean sa? Ou renmen menm non. Oh! Oh, mezanmi, mezanmi. Manman, e pa m ba w ti baby de mwen kenbe ba biskèt. Depi je pa wè, je pa wè, je pa wè, je pa wè. An nou Vlado. Ey, ta sanble m jete kle m nan. Ou kwè pa bay pou yo bay rezo? Ou pa wè fil la menn? Oh, gade vre. Oh, on fil wi. Kiyès ki? Oh. Gen lè kou. Gen lè fè kouran rive Okap vre wi menn. Kouran yo pral bay andeyò. Gade. Oh, mwen, oh, e pa l kwaze tou? Gade pou apre yo kay yo sot pran l, yo pral Okap. Ping, ping, ping. Pinga e vèvè ap trase anlè a non, m wè on kwa. Vèvè pou mondyal la cheri. Oh, w ap byen pale cheri. Vèvè lèk ba vre wi. Vèvè pou mondyal la cheri. Wè depi la la nan syèl la la n gentan trase. Well, men ni, men kòman n trase vèvè a nan syèl la cheri. Oh! Men ni cheri. 4 ka m ap filme bòb. 4 ka m ap filme. 4 ka m ap filme. Well, men vèvè a n ap trase nan syèl la cheri. Wè la nou kenbe Brezil 5 a 0. Pip! Nou pran Ekòs 5 a 0. Pip! Non, nou p ap ba Brezil tout gòl sa. Nou konnen Brezil. E fanatik Brezil nou ye. E pa Kolonbi. Mawòk. Mawòk. N ap. Mawòk e 10 a 0 nou t ap ba Mawòk. Ou konn sa k fè nou p ap ba Mawòk twòp gòl? Paske se nwa parèy nou. N ap fè rabè pou Mawòk. N ap ba Mawòk 3 a 0. Men Brezil, kòm Brezil nou se fanatik Brezil, n ap ba Brezil yon 3 a 1, n ap kite yo fè yon gòl. N ap ba. Wi, 0 0. Non, nou p ap pran gòl non. Men ni sa se avèk Mawòk. Non, Ekòs. Premye match Ayiti ap jwe a Ekòs. Nan men Wisly. An men bakòp yo. N ap bat Ekòs. Èvè jan fò n bat Ekòs. Brezil, n ap bat Brezil. N ap bat Brezil. E 3, e 5 a 0 n ap bat Brezil wi. Kòm nou gen respè pou Brezil, n ap dakò pou nou, n ap fout li, n ap fout pran 3, n ap bat yo 3. M manke di n ap pran 3. Moun yo t ap di sa w wè di la. N ap bat Brezil 3 a 1. Lè nou fin fè 3 gòl, nou wè lè a pral fini, n ap dakò pou n pran yon gòl. Ok guys, konsa, se konsa. Non, frè m, pandan w ap pale ak la, ak la gentan fè montaj li. Èske kamera m nan gen memwa wi? Memwa yo nan men Dolly. M pa konn si Dolly te bay. Vwala mes chers amis, jan n ap gade a, se konsa sa te ye, se konsa nou t ap pran plezi nou, se konsa nou t ap rilakse nou, se konsa nou ta pral demare jounen tounaj la mes chers amis. M espere ou te renmen videyo a, m espere ou te pran plezi ladan l, m espere ou t ap enjoy ou ansanm avèk mwen. Donk, pa bliye, toujou pataje videyo a ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon pwòch ou, pou li menm tou ou kapab fè kè l kontan. Randevou pa m ansanm avèk nou se yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Pa bliye non pa m se Luc Todera, mwen se sèl e inik moun ki ka fè sa m ap fè a jan ke m ap fè l la. Pa gen deba sou sa, pa gen de twa konsa, on sèl e inik. Luc Todera. Et puis en résumé, vous pouvez dire tout simplement, blado blada!